Meeting nan ansanm avèk tout moun ki konnen ou ka vin fè dezòd nan vil la. Se pa sèlman nan okazyon fèt Senmak la non, nan tout okazyon wi. Paske nou menm ekip sa a, nou abitye travay ansanm deja. Nou abitye travay ansanm deja e moman yo konn pli difisil lè n ap travay, nou konn bay rezilta. Nou konn bay rezilta. Donk, se pa mwen sèlman k ap entèvni sou se pwen. Genyen vis delege a ki gen mo pa l l ap di, genyen CP ki gen mo pa l l ap di. Antouka, mwen menm, kòm komisè gouvènman, m rasire popilasyon an. Yo pa bezwen gen enkyetid. Pase se pa sèlman lapolis k ap fè travay sekirite a nan lari a. Mwen menm kòm komisè gouvènman, m toujou nan lari a. M toujou prezan, vis delege a toujou prezan nan lari a pou nou wè kòman klima sekirite a ye andedan jiridiksyon an. Antouka, e Delege Montas, m lese w lapawòl pou ajoute sa ke w ap ajoute. Kòm m pa konnen si m ap repran lapawòl ankò, se sa k fè m pa tou pwofite remèsye mesye laprès yo. Donk.